Gen yon konsèy mwen vle bay tout moun ki deside aprann pale lang nan. Konsèy li ye, se ou menm ki Ayisyen ki gen pou vin Brezil. M ap ba w konsèy sa. Se pa nan men tout Ayisyen non, se pa tout Ayisyen ou tande k ap pale pòtigè a ou menm pou tonbe imite yo. Paske nou gen yon pakèt Ayisyen ki nan Brezil, sa fè lontan, yo pa janm pran san yo pou yo aprann pale lang nan. Yo pa chita lekòl pou yo aprann pale lang nan. Sa w tande a tou, y ap koupe mo yo bout pa bout. E m pral ba w kèlke mo yon pakèt Ayisyen yo pa janm ka fin di yo byen. Ann pran egzanp, geladeira, li se frijidè. W ap wè Ayisyen ki di w jeladèl. Yo sakrifye lang nan. Motorista, ki se chofè, Ayisyen yo di w motolis. Supermercado oubyen mercado, ki se sipèmache oubyen mache, yo di w konsa mèlkad. Rodoviária, ki se kote bis yo estasyone a, w ap wè Ayisyen yo di w wodovyal. E pa tout non, men gen anpil Ayisyen ki ou di w, lè w vle ede pwòp Ayisyen parèy ou, lè w vle ede kominote parèy ou, se menm yo menm sa a ki vin ansanm avèk bout mo sa yo, men a yo fè w konprann ou menm sa w ap fè a l pa bon, e pa yo a ki bon. Ou konprann? Lè y ap di w konsa, e kon yon pakèt lòt, yon pakèt lòt, lè w wè palad. Palad a onibous, yo di w palad. Ou menm, si w konnen kèk lòt pawòl ankò konn tande y ap di, pa egzanp, djinyero, yo di w djinyèl. Djinyèl. Antouka, se pa nan men, e pa tout Ayisyen tande k ap pale pòtigè, nou konnen y ap pale bon pòtigè. Veye anwo, veye anba. Se Ayisyen yo di w.